fon fanmi, nou se frè, nou vwayaje ansanm, men e fòk nou gade biznis lan as a business before anything. E se nan sans sa ki fè ke m di nou, nou fè ti chanjman sa yo, e Choukito is in T-Vice right now. Nou, you know, nou toujou vle pou biznis lan ap avanse, nou vle moun ki enterese nan biznis lan, nou vle moun k ap travay avè nou, moun ki vle n ale vè lavan, tout moun ki vle travay nou pral avè yo. E, enben, se konsa m ap rive nan dosye reji a, e m ap fè nou konnen tou ke pa gen okenn malantandi ant T-Vice e reji. E se yon business decision ke nou pran antanke gwoup la, antanke band nan. E sa se yon bagay that was supposed to be done way before, because e staff management lan fè plizyè reyinyon avèk Reji, e Reji t ap atann li a sa tou. E pou fè misye konnen ke, you know, gen de ajisteman ke nou bezwen de misye. Konprann? Nou bezwen, nou konnen ke misye gen talan, men nou vle ke misye get out of his shell. Tout tan nou menm n ap mande m sa tou. Chak fwa m fè entèvyou, tout moun ap di m, kèt, nou pa santi Reji, nou vle Reji soti nan shell li, kèt, ki lè Reji ap ajiste l, etsetera. So, m panse ke nou bay Reji ase chans, e m panse ke nou pa t selfish. Mwen menm, mwen bay misye kantite konsèy pou m te ba li. M ouvri pòt la pou li, m ba l espas la. E, men, m panse ke se yon kesyon de karaktè. Reji pa t janm ka vrèman open up. M pa konnen e pou ki rezon misye toujou hold back. Misye pa janm ka vrèman rantre sou piblik la. Misye pa janm ka vrèman kreye espas pa l la vrèman nan Vice la. E se domaj, man. Sa vle di ke nou menm, nou pa ka chita n ap tann forever. Nou gon biznis nan men nou. E, and we had to take a business decision. And it was purely a business decision. Kote ke nou rive nan yon pwen kote ke nou santi ke e fòk gon separasyon ki fèt ant T-Vice e Reji Mizik. Sa vle di ke Reji gen talan, we acknowledge that, nou konnen ke misye gen talan, nou pa gen okenn hard feelings, nou pa gen anyen kont Reji. But sa ke n t ap chèche de misye nan Vice la, misye pa janm ka vrèman ajiste l pou l te delivre l. So, e the time had to come, and, you know, we waited, we waited, we gave him enough chances. E, wè dezyèm videyo T-Vice la, li te sipoze J'en ai marre. M mete tout ego m sou kote, m di non, ekip la tou, manman m, Reynaldo, nou tout, nou chita ansanm, nou di ok, pa gen pwoblèm. Ann bay Reji dezyèm videyo a, omwen sa ap bay misye plis konfyans. E misye ap come out of his shell, n ap pran lòt Reji ke n ap chèche a. Nou fè l, nou depanse lajan nou, nou pa t gen sponsor, nou fè videyo a. E malgre sa, Reji toujou rete nan li menm, misye pa janm soti, misye pa janm eklate. So, e kounye a la, lè a rive pou n pran desizyon, e pou n te fè sa n sipoze fè a, vle di ke Tchoukito kounye a ap gen mikwo devan l, Tchoukito gen vokal nan djaz la, e Tchoukito ap jwe gita, epi mwen menm, nou ka wè l depi 2, 3 jou tou, ke m pran devan djaz la pou m jere aspè frontman, aspè vokal, James Cardozo ap ede m, Reynaldo, tout ekip la nou la, e tout ekip la, rès ekip la motive, nou konnen kisa pou n fè. Nou gen eksperyans, nou pase la deja, nou konn kisa pou n fè. E pou n vanse avèk djaz la, pou n vanse avèk siksè nou. So, it's gonna be done, man. So, it is what it is. E nou swete Reji all the best, man. E the best of luck in his future endeavors. Sa vle di ke pòt nou pa janm fèmen, studio a la, mwen menm, nenpòt lè misye bezwen m sou mizik oubyen konsèy, whatever, I'll always be there. I have nothing against Reji. Ou konprann? Se pa yon separasyon ki fèt kòmsi m ta di w nan goumen oubyen nan diskisyon. Men it was a decision taken by management for the better sake of the business. Epi, an atandan la, e n ap jere, e jan m di nou, avèk ekip ke nou gen la. Epi, ou pa janm konnen dans l'avenir kisa k ap vini. Epi, lè sa, mwen m ap pataje l avèk nou. Men an atandan, e Toto kanpe devan djaz li rèd kon pikèt. E Tchoukito ap depoze gita, ap depoze vokal avè m, Tradozo la, Reynaldo, Marvens, Mas Tanbou, Don Zil, Felder. Epi ekip la la, ekip la pi motive ke jamè, ekip la solid. Epi se devan n ap kontinye gade, nou p ap gade dèyè. So, e sa se te ti parantèz ki konsène Reji Mizik, paske misye te sot son post jodi a, e fòk mwen te klarifye pou tout moun, tout fanatik T-Vice tou, k ap poze kesyon, kisa k ap pase nan moman. So, it is what it is. It was a pure business decision from management to part ways with Reji. And, you know, I really hope that misye jwenn siksè nan album ke l pral fè, oubyen, no, in his future endeavors, we got nothing but love for him. Ok? So, maestro a la, wi, Reynaldo la, Power Surge. E non monchè, nou pap janm lage gita, monchè. Gita la toujou, tout bagay la, man. But nou konn sa n ap fè, mesye. Fè nou ti konfyans sa. Nou konn sa n ap fè, nou konn sa n ap fè. E granmoun ki nan nou, n ap fè sa depi kèk tan. We know what it takes, we know what we doing. Fè m konfyans, fè m konfyans. You know, fè m konfyans. Antouka, epi tou, ou konprann, motè djaz la pap janm lage. E depi nou wè kapitèn yo la, kapitèn bato a, depi kapitèn yo la, bato a pa ka gen pwoblèm. Bato a pap janm gen pwoblèm. Ou konprann, depi kapitèn Baby Ray la, kapitèn Reynaldo la, kapitèn Roberto la, e nou mèt tèt frèt, nou konn sa n ap fè. Nou gon bèl ekip avè nou tou, e ti mesye yo trè motive, ou konprann, ekip ki la trè motive, nou gen anpil bagay pou nou fè toujou, e nou gen anpil bagay ke nou pral fè toujou. Antouka, fanatik T-Vice yo, m lage mizik sa pou nou. Because we are back to the groove, baby. Bow! Gen kote n ap fè de gita, gen kote n ap jwe a de gita, gen kote n ap jwe yon grenn gita. It all depends. Bouboul! Davison Bastien, happy birthday to you, my man. Tout bon flannè nan vil la motive. Pase yo konn se la medam yo ye. Depi w tande se mizik sa k frape. Ou pa ka kontwole w. Gen sa k prèske pran lwa. Konpa sa ki moute sou tèt tab. Banm Vice la. New York City. Latè a pran tranble. Nou avèti w, Fenel Konpa Dirèk. Kèt talè, e m panse ke m sot byen eksplike sitiyasyon an. M pa vle gen moun ki defòme pawòl mwen premyèman, e m vle pou nou konprann byen tou ke se management ki pran desizyon an jodi a ki tèmine kontra Reji a jodi a la. Management pran desizyon, yon business decision pou l te tèmine kontra a. It is nothing more than that. Men moun k ap di se Reji ki kite oubyen y ap di ke bagay bò isi, bò lòt bò. It is nothing more than that. Management ki pran desizyon for the better sake of the band. Pwen, pwen bar. Dadou Couleur! Nèg ki wè lwen an. Afè pa m tout tan cheri. Respekte! Yeah, guys, T-Vice has T-Vice gon lead singer depi 25 an, li rele Roberto Martino. Ou konprann? M gon lead singer, m se lead singer T-Vice depi 25 an. E m pa kwè ke m janm fail nou. Ke l te nan kanaval, nan festival, nan bal. Roberto, tout hit T-Vice yo pase pa Roberto, majorite. E y ap kontinye pase pa Roberto, paske Roberto se li ki idantite T-Vice, se li ki vwa T-Vice. Gen moun ki ka kontan, gen moun ki pa kontan. But it is what it is. Woy! Se konsa nou chill. Nou pa kite l mache. Kamikaz, leve boutèy nou, leve boutèy. Kamikaz, figi. Epi depi w wè Vice la frape tout moun ansanm leve de men n anlè. Pete, pete, pete plafon. Groove jazz la, groove jazz la. Gade nan ki konpa. E yo pa ka bloke sa. Poze nèt, n ap poze, n ap poze, men n ap poze, n ap poze, men Abraham. Upgrade konpa, upgrade konpa. M sot pase yon bèl wikenn la, kè m kontan sa m genyen m pa balanse. Oh, pase yon wikenn m ap jwe pandan m malad. M lafyèv nan wèl mwen, m ap monte desann avyon, fredi, adwat, m ap chante, bagay, m fè 5, 6 jou, m ap monte desann. Mackendy Jizòm, Le Big Daddy Vice, epi jodi a la wikenn fini pou m pa ka kontan, bon pa gen pwoblèm, m pa malad, kè m kontan, kite m kontan, kite m danse, oh. Oh! Patricia Latour. Wi Denis, n ap danse. Pa gen pwoblèm. Gras a Dye. Nou an sante. Vladimir, anpil respè man. Big Daddy Vice, genlè m pa pran New York City ankò. Ale avè m non. Lam Cyril la lakay tout tan. Ou tande? Si pa gen ankò, nou tounen pi fò. Eh, eh. Hey, hey. Pede, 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 pede. Agela. Kite l mache. Tout moun ansanm. Fanatik ap mande. E se pou sa yo t ap chache. E li menm menm. Wi. Wi. Ou pa ka rete gade. To the groove. Antouka guys, e jan m te di nou talè a, mwen menm, e show sa yon ti jan diferan, se pa T-Vice sèlman m ap jwe aswè a. E m plizoumwen ap jwe tout mizik ke m ap jwe nan machin mwen. E sa gen la Baba Fusion, Baba Fusion afè pa m, Marietta. E tout ekip la ki branche la man, e mwen menm m ap salye nou. Baba, talè m gen dwa fè yon ti rele w wi la Baba, pou n fè yon ti pale man, fè m konnen sa k ap fèt nan Miami an. M pa gen pwoblèm non la, m gen Ralph Douce la tou k pral fè yon ti zen avè nou talè konsa. Konprann? Rete branche, rete branche, rete branche, rete branche. Antouka, e mwen m te di nou sa. Gon lòt mizik ke m ap tande ke m renmen anpil tou la nan moman. Mizik sa rele Senplisite, Harmonik. Mwen renmen mizik sa anpil, m ap tande l nan moman nan machin mwen la, seryezman. Orijinalite. Ooh. Jerry Jean Charles, anpil respè. Kèt, fanm nan videyo sa, manzèl anfòm mesye. Wouyy. Sanders, m gen enpresyon w pase yon bon moman wi nan videyo sa. Wouh. Orijinalite. Yeah, man. Yeah, man. Talè m pral ban nou schedule T-Vice talè konsa. E men fò m fè n tande mizik sa kanmenm. Ou konprann? Senplisite Harmonik, m ap tounen. Woy! Dickenson Prud'homme, Red Celeste la! Frè pa m. Géraldi, m ap vini. Nèg sa sanble 50 Cent wi nan videyo a. Kèt. Apa fanm nan son vòlèz li te ye nan fen videyo a. M potko wè sa non. Gwo koze. Antouka guys, e mizik sa se te Senplisite e Harmonik, trè bèl mizik, trè bèl albòm e ke m ap tande tou nan moman. E m ap fè nou konnen tou ke e T-Vice ap reprann aktivite l nòmalman e le 15 desanm. E le 15 desanm nou gen 2 gig, n ap kòmanse nan fèt 1199 nan k ap fèt nan Sheraton le 15 nan New York City nan in the afternoon. Epi nan la sware, e nòmalman nou sipoze avèk Kai nan Amadeus pou n fete one year anniversary of Kai. Nou konnen m dòmi nan kay la tou, so m pa gen ti pwoblèm sa. Apre sa, e le 16, nòmalman, n ap jwe Florida. M konnen nou, nòmalman, n ap jwe nan yon sòt de event k ap fèt pou Albert Restaurant, etc. E le 17, nou an prive. E apre sa, nou derape le 23. Le 23, ki bò nou ye ankò? Se yon company party, m pa sonje ki bò. Le 24, e n ap nan Café Iguana. E n ap gen T-Vice, Klass, epi Vibe, le 24 desanm, e nan Café Iguana, the place to be. Le 25 desanm, n ap West Palm Beach avèk Gabel. E le 26 desanm, n ap monte Kanada. N ap pote chalè pou moun Kanada yo le 26 desanm. E nan, it's at the Renaissance. It's gonna be at the Renaissance. E December 26, T-Vice epi Original H. Yon fèt ke moun ap tann seryezman Kanada. Big up Lionel L, Lionel Productions, Lion Productions, tout ekip la nèt, ki pral fè yon bèl fèt avè nou le 26 Boxing Day nan Kanada, T-Vice Original H. Epi, dirèkteman apre, n ap desann ann Ayiti, rantre ann Ayiti, le 28, n ap kòmanse nan Best Western, le 29, kote n ap ye ankò? Bon, du 28 jusqu'au 7 janvier, chak jou, n ap jwe ann Ayiti. jiskaske nou retounen bò isi a la. Gen festival Haiti Mizik k ap fèt tou, ok, le 6 janvye, e nan Enfraza, n ap tounen avèk koutim nan. So, tout gwo djaz yo ap la nèt, make dat sa, 6 janvye, Haiti Mizik, Enfraza, Digizad, tout ekip la, nou pral fè yon bagay malè ankò. E 31 desanm ane sa, T-Vice ap jwe nan Taraz. N ap Taraz, e Taraz kote n ap gen Sweet Micky, Nu Look e T-Vice, 3 gwo djaz nan Taraz pou n akeyi 2018 la, youn di lòt. E m konnen le premye janvye n ap Mirebalais, le 2 janvye n ap nan Pak Kanasik, e se yon fèt ki entitile De Kawo. N ap gen 5 lan, n ap gen Kay, Mikaben, Rutshelle, T-Vice, Tony Mix, Val Mix. Ah, yo, it's gonna be crazy, man. Make dat sa, 2 janvye, Pak Kanasik. M konnen gen anpil lòt dat ankò, m ap vini avèk plis enfòmasyon pou nou. Antouka, e m panse ke nou pale de anpil bagay aswè a la. Nou gen kèk ti bagay pou nou. Bon, de kisa pou nou pale? Bon, ann fè yon ti pale de wikenn Boston an. Kouman sa te ye? Lè n pale de tout fèt yo te bon. E 27 Night Club nan jedi, e Thanksgiving, e tout moun konnen ke se yon kote e ki gen kliyantèl li, deja li te gen yon bèl line-up, e te gen Harmonik, Kay, e Mikaben, m panse ke se te sa. Nèg yo fè yon bèl fèt, e sold out, e 27 te rèd. Te gen bal 4 djaz la tou, e ki t ap fèt nan Wonderland, e ki te gen.